Alo tout zanmi mwen yo, se avoka Lana Joseph, avoka pèp la. Mwen konnen ke gen anpil moun ki ap mande kesyon sou zafè ICE k ap mache pran moun nan lari. Se pa glas, men se ICE k ap mache pran moun. Ki dwa ke ou genyen pou make sure ke ou pwoteje tèt ou? So, nòmalman, ou konnen, depi ke ou nan peyi an, menm si ke ou gen dwa pa gen papye, se ke ou gen dwa, e dwa sa yo ta sipoze respekte. Men, nan moman sa a, administrasyon sa a, bagay yo pi difisil. So, si ou menm, ou gen yon dosye ki an kou, petèt ou gen yon azil ki an kou, ou gen yon dosye rezidans ki an kou, ou gen yon TPS ki deja apwouve, mache avèk resi ou, toujou fè yon kopi resi ou, kopi dosye ou, pou w pa pèdi ni. Ou gen kat travay ou, ou kapab mache ansanm avèk yon resi, yon kopi li, men ou gen yon bagay nan men ou, si imigrasyon ta kenbe ou, ke ou kapab montre. E ankò, mwen toujou di nou, si ke nou nan lari, nou pa oblije ap pale ansanm avèk ICE. Si ICE kanpe nou, nou gen dwa deside pou nou pa pale ansanm avèk li. Now, si se kondwi w ap kondwi, se ou menm ki ap kondwi an, se ou menm ki driver an, then ou vle make sure ke si yo kanpe ou, y ap mande w pou lisans ou, pou asirans ou, yo pa bezwen mande w enfòmasyon sou zafè imigrasyon, ou pa bezwen ba yo enfòmasyon sou imigrasyon ou. But nan moman sa, nou wè ke ICE ap mache tout kote, swa yo ale nan diferan plas, kote moun al shopping, oubyen nan lari, epi yo chache pou yo wè kòman ke yo kapab pran moun, e menm nan travay, nan otèl, ke yo ap mache al pran moun. Sa ki enpòtan, si ke ou menm se yon moun ki gen yon biznis, ebyen ICE pa gen dwa rantre nan biznis ou vay ke vay pou li pran moun. So, nòmalman, si ICE vini nan ofis mwen, ebyen, yo gen dwa kanpe deyò a, yo pa gen dwa pou antre anndan nan ofis, nan espas ofis yo. E se menm jan avèk kenenpòt travay. But malerezman, gen anpil anplwaye, anpil patwon, yo pa konnen dwa ke yo genyen, yo bay ICE dwa lese pase ke yo kapab rantre jan yo vle. Alò, nou konnen anpil fwa ke yo chache yon jan pou yo wè kòman ke yo kapab pran nou, bay move enfòmasyon, kouri rantre, abize. Men lesansyèl, ou menm, ki petèt yon imigran, ou bezwen pou kenbe bouch ou fèmen, ou bezwen pou pa pale detay sou zafè dosye ou, imigrasyon ou, e si yo ta va mete lapat sou ou menm, ou kapab toujou di ke ou bezwen pou genyen yon avoka epi ou pa bezwen reponn a okenn kesyon. Now, si pa egzanp ou lakay ou, lakay ou se sanktyè ou, ou pa bezwen ba yo aksè pou yo rantre lakay ou. Si pòt fèmen, si pòt la frape, ou pa t gen randevou, ou pa bezwen al ouvri pòt lan. Ok? Pa ouvri pòt lan pou yo menm. Si ke yo vini, yo di w yo gen yon manda, fè yo voye manda pou ou menm, pou w kapab gade li, swa nan fenèt oubyen anba pòt lan. Men lesansyèl, pa ouvri pòt ou ditou. E nan moman sa, zanmi m, se pa yon bon moman pou w ap mache flannen nan lari pou gremesi. Si ke se pa travay, se pa legliz ou prale, mete deyò, chita lakay ou. E anpil fwa, depann de ki kote ou prale a, si li pa yon kote ke ou ta sipoze ale, si se yon kote ki plen imigran, ebyen fè tout sa ki posib pou w pa mete tèt ou nan pwoblèm, pou w pa nan area sa yo, paske yo toujou ap chache target kote ki gen anpil imigran. Ou oblije pran anpil prekosyon, si ke ou nan lari, oubyen gen moun ki bezwen vwayaje, se pa moman pou vwayaje, ki emergency. Ou pa bezwen ale nan yon eta a yon lòt eta, paske anpil fwa, pandan ke w ap kondwi, ebyen ICE oubyen polis kapab mete lapat sou ou menm. Fè anpil prekosyon, pa kondwi nan lari san lisans, pa kondwi nan lari sou, pa fè okenn krim, pa nan goumen, pa nan fè tèt chaje, dekwa pou imigrasyon pa jwenn yon rezon pou yo vin kote ou. Men, ou bezwen fè anpil prekosyon nan moman sa. Mwen konnen moman an se yon moman ki difisil, but zanmi m, se yon moman ki gen pou pase kanmenm, ok? So, li pa la pou lavi, pa dekouraje. Si moman an yon ti jan difisil, ebyen, pran kouraj. Yon moman nou gen pou n gade, ebyen, nou p ap tande sa yo ankò. Men pandan moman sa ke n ap viv lan, fè anpil prekosyon. Fè prekosyon, pa soti nan lari vay ke vay, priye, epi n ap tann pou nou wè ki rezilta ke Bondye gen pou nou menm. Si ke w gen yon dosye, ou ta renmen pou nou revize dosye sa pou ou menm, pou wè kisa ke w genyen pou fè, ebyen rele nou nan 770 302 14 85. 770 302 14 85. Mèsi.